Salut tout moun, non pa mwen se Kervin, nou chanèl mwen an ki se Haitian Tube. Si w deja abòne avèk chanèl la, m ap di w yon gwo mèsi. E si w poko abòne, kouri al fè l kounya. Jodi a m pote ti videyo pou nou mezanmi, gade l jiska lafen paske nan fen videyo a mezanmi m ap pote yon sekrè pou nou ke pifò youtubè nan mond lan ap itilize pou yo fè lajan sou youtube mezanmi. Lè m di lajan sou youtube m pa di yon pil lajan konsa men kanmenm w ap jwenn ti lajan pou al fè shopping, pou al nan makete pou bwè ti krèm ou. M ap pran yon poz 5 segonn m ap retounen a videyo a. Nou retounen aprè poz la mezanmi. Premye bagay wap bezwen pou fè yon chanèl YouTube. Wap bezwen yon telefòn, yon tripye. Bon, aprè yo di pa bò isit yo rele l tripye, m pa konn si an Ayiti yo rele l tripye tou. Bon, lè nap byen gade yo te ka rele l kwatripye tou, paske sa nan mitan sa. Dezyèm bagay la, se lanmou pou sa wap fè a. So, si w annik parèt ou just panse a lajan pou al fè sou YouTube la, so ou pap janm ka rive reyalize objektif ou sou YouTube paske tout sa wap fè nan lavi a, li mande fò w gen lanmou pou li, apre sa wa panse avèk lajan. Twazyèm bagay la mezanmi, twazyèm bagay la se yon bagay chak fwa m wè yon youtubèz fè l m santi m ta poum eklate. But se lè moun nan pran telefòn nan youtubèz la, swadizan youtubèz la pran telefòn nan l filme yon videyo konsa avè l. Pa fè sa ankò paske youtube li menm li gon fòma just pou filme videyo yo konsa pou videyo a ka parèt li plen ti ekran nèt ou konprann so li parèt pi pwofesyonèl. Pa fè sa ankò. E katriyèm bagay la mezanmi se itilize rezo sosyo yo a favè nou. Sa vle di ou menm ki gen yon chanèl youtube ou fèk ap kòmanse pa ezite gen yon kont Instagram, yon kont Facebook, yon kont Twitter so pou ka pibliye link ou yo pou ka rive atenn yon maksimòm de piblik. Senkyèm bagay la mezanmi, senkyèm bagay la se dire videyo yo, sa vle di konbyen minit videyo yo menm yo pral dire. Pa bliye ke YouTube li menm li renmen travay avèk videyo ki dire minimòm 10 minit pou ka gen chans pou plizyè piblisite pase sou videyo sa pou kapab fè plis kòb. Sizyèm bagay la mezanmi, se 3 bagay ki mache ansanm mezanmi. Fòk ou fokis, fòk gen objektif e fòk gen sa yo rele motivasyon an. E dènye bagay la mezanmi se kreyativite ou pral genyen pou kenbe odyans ou konsa e di pou odyans la pa janm desann pou e monte lap monte. But teknik sa se teknik mwen genyen nan kòmansman videyo a m pral montre nou nan kòmansman videyo a epi nap tou konprann. Jodi a m pote videyo pou nou mezanmi gade jiska lafen paske nan fen videyo a mezanmi map pote yon sekrè pou nou ke pifò youtubè nan mond lan ap itilize pou yo fè lajan sou youtube mezanmi. Sa vle di fò aprann fè buzz, fò aprann jwe avèk tit videyo yo, sa vle di fò fè yon jan pou kenbe moun yo la nan videyo a pou yap gade videyo a so pou ka fè plis kòb sou youtube. E se la map mete yon fen nan videyo a mezanmi. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, like videyo epi kòmante. Epi dènye konsèy la mezanmi se ke ou menm kap gade videyo sa ki gen rèv pou vin yon youtubè, pa kite moun di w pap kapab, paske yon rèv pa koute w anyen, reve epi kouri dèyè rèv la, a la pwochèn.